Monchè David, m santi Maria chanje avè m. Manzè pa gen tan pou mwen menm nan pou moman sa yo. Sa se yon siyal frè li ye. Lè w wè yo kanpe konsa, se swa li bouke avè w swa li gen yon lòt sous. M pa fin twò kwè sa w di a ok paske li toujou ban m lè l ap soti e l toujou mete manje pou mwen a tan. Wi l fè sa yo byen. Wi men ou pa konn sa k nan kè l, ou pa ka viv ak abitid. Ouvri je w frè. Jenny, m gen yon lòt randevou. Ou konn sa m pral fè la? M ap di Ronald se yon randevou staj mwen genyen. Vle pa vle l pa ka kite m pa sòti. Men non Maria, ankò? Ou pa fatige jodobwòl, ou pa santi w byen menm? Poze w cheri, Ronald se sekirite m, Rico se plezi m. M bezwen tou de, m bezwen viv, oke? E si Ronald dekouvri w ap twonpe l Maria? Ou kwè l ap sipòte sa pou ou? Li p ap sipòte l non. Sèman, ok m pale w. Ah, pa fatige w, m ap jere tou de. M konn pale, m konn jwe jwèt la trè byen. Pa fatige w cheri. Humm, ebyen ok manman. Ou toujou bèl Maria. Èske Ronald konn ou bèl konsa? Ronald pa vrèman gen tan pou l ta remake sa. Tout lajounen l ap travay. Yon si bèl timoun tankou w, kòman w fè nan sèk Ronald? Se pou mwen sèl ou ye. M pa konn kòman malè sa fè rive m. Misye pa janm ban m atansyon. Kounye a si m pa t gen yon Rico. Mwen renmen l men, m santi l gen yon bagay li pa di m vrèman. Se pa ou sèl gason sou tè a ki renmen yon fanm ki pa renmen l menm jan. Kèt mesye, ta fin bare m nan lari kwè lè m ouvri Ronald pral fache sou mwen. Bon, m ap eseye wè klè kounya. M ap fè skandal avè l, men kè m pa deside m bay vag. Men mon frère, si w pa pran yon desizyon, se ou k ap wè l, ok, epi sa bagay la ka pi tris wi, ou konn sa? Ah bebe, ou pa poko al dòmi? Humm, kounya w ap retounen manman? Oh wi, staj la te long. Ou fatige? Chita non, m gen kèk kesyon m ta renmen poze w demen wi. Kesyon sou kisa menm? Sou nou, sou lanmou nou, sou sa nou vle vrèman.